ki enpòtan pou moun konprann nan albòm sa a, se ke Richie te vle, dayè li di l tout tan se konpa l ye, enben li pèsiste e l siyen l nan albòm sa a. Ke l rete yon fan enkondisyonèl du compas direct, ke l rete yon défenseur du compas direct, e ke l rete yon konsèvatè tou dans une certaine mesure, men pa yon konsèvatè bòne ki pa konprann nesesite pou li entegre, si w vle, de sonorite modèn oubyen de apwòch modèn nan pwodiksyon mizikal li. Men au niveau de la forme, il reste attaché à un modèle. À un modèle ki gen anpil divèsite ladan l, paske les références de Richie sont multiples. Lè w ap tande konpozisyon misye, ou jwenn anpil Frère de Jean de Pétion-Ville, ou jwenn DP Express, très peu de Tabou Combo, menm lè l itilize l. Epi Richie, une fois de plus, li fè l nan albòm nan tou, anndan demach mizikal li a, sanzatann, li ka rantre yon ti kadas ranpa avèk anpil sibtilite. Richie se yon gran fan de Weber Sicot et du kadans ranpa, e ou santi l nan albòm sa tou. Sa se yon bagay ki evidan pou mwen nan albòm nan, sa se premye pwen an. Dezyèm pwen ki nan albòm nan ki trè enpòtan se la qualité de l'écriture. M tande tout moun ap pale de pawòl, ou ka petèt gen pwoblèm o nivo de sijè trete yo. Pa vrèman gen de sijè a karaktè angaje sosyal. Gen sosyal la ladann wi. Paske relasyon moun a moun, se yon sijè sosyal ke l ye. Men pa gen yon angajman, si w vle, sosyal anraje. Byen ke gen de mizik ki gen de apèl ladann, tankou Kafou a. Se yon referans, se yon apèl ke l ye a de tradisyon, se yon rapèl ke l ye a yon otantisite, ok, ke se swa o nivo di rit, ke se swa o nivo di tèks. Ok? Men, pifò tèks yo plis trete, si w vle, de relasyon imèn. Pafwa, relasyon gason a fanm. E se yon albòm tou ki gen anpil, ki jan, ki gen yon ti kote nasisik. Nèg yo pale de tèt yo anpil. Lè yo pa pale de tèt yo, yo pale de sa yo pral fè. Èske w konprann? Yo pale de pwisans yo. Yo pale de enpak ke yo genyen sou mache a. Yo pale de enpak ke yo genyen sou rival yo a tou. Oubyen sou tout rivalite ki genyen lan sektè a. E lan dwat pou vini an, il y a des flèches ki dirije klèman lan direksyon advèsè a ki se Nu Look, pa egzanp, sèl pap janm ka di l sa l ye paske l pa gen bouch pou l pale. Donk, sa se yon repons klè e dirèk a youn nan mizik Nu Look yo. Men premye pwen ki enpòtan pou moun konprann lan.